Gou avèk chwa se pa yon bagay moun ka diskite. Gen moun ki chwazi sa pou yo fè, gen moun ki chwazi sa pou yo renmen, gen moun tou ki chwazi sa pou yo pa renmen. Ou pa ka kont moun nan pou sa. Tou kòm gen moun ki chwazi bleach, yo chanje koulè yo, yo douko, jan nou konn rele l nan bon lang pa nou an. Gen moun tou ki chwazi rete ansanm avèk koulè natirèl yo. Anpil moun ki chwazi bleach po kò yo, se paske yo vle fè l. Men gen lòt tou, se yon kondisyon yo pwopoze yo. Sa, se Setup. Bienvenue à la dernière sortie de Setup, 12èm epizòd, men nou sot lwen, hein? 12èm epizòd de Setup, mèsi a tout moun ki toujou gade show sa, ke se swa sou rezo sosyal yo, oubyen sou televizyon an, m di n mèsi anpil, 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 m pa gen mo ankò pou m ta ka di n mèsi, paske nou apresye show sa. Jodi an nou pral set up on atis, on atis ke gen de moun ki konnen, on atis tou ke gen de moun ki poko konnen, paske misye se on jèn atis, misye se on talan, misye konn chante, men misye jis poko ka rive kote l vle rive a. Èske genyen de desizyon ke misye pral pran jodi an ki petèt pral chanje lavi l? I don't know. Voici la cible. You're everything, you're everything to me. You're the one. Alright! Sib nou an pou jodi an se Prince Bobby. Prince Bobby ki se on nèg ki fè anpil mizik deja. Anpil moun konnen misye pandan l t ap hang ansanm avèk J-Beatz, paske misye te nan on gwoup ansanm avèk J-Beatz. Fò m di n ke lè J-Beatz te demare, li te gen on pakèt atis ke l t ap pwodui. E Prince Bobby se youn nan atis ke J-Beatz t ap pwodui. J-Beatz ki se yon nèg ki pase nan emisyon sa deja, ebyen kounya la nou rive sou Prince Bobby. Prince Bobby pral vin nan yon meeting ansanm avèk de twa gwo tèt, ou konprann, gwo moun ki gen kòb, ki petèt ap chache pou yo fè yon pwojè ansanm avèk yon atis, men gen de kondisyon ladan. Èske Prince Bobby ap aksepte yo? Èske l p ap aksepte yo? I don't know. So, m mande n pou n prete atansyon, paske sa k pral di yo, se pa gwo aksyon k pral fèt, se de bagay ki pral pale. Tande sa yo pral pwopoze Prince Bobby yo, pou wè ki reyaksyon Prince Bobby pral genyen. Prince Bobby, ou pral pran nan set up. This is Bobby. M te gentan pale w de li, and Bobby, so, sa nou bezwen egzakteman, se pou nou travay ansanm avèk moun nan Haitian market. Ou konprann, paske nou poko nan Haitian market lan, se ou ka eksplike nou ti bagay de sa nou fè. Yeah, I don't necessarily do the Haitian market. I'm more like the Americanized market. Like I work with Gabrielle Union on different branding stuff. M travay avèk Trey Songz, you know. E, as a matter of fact, nou te nan studio, we were just cutting some stuff there. E, You know Trey Songz? Ou konn Trey Songz? Yeah, okay. Trey Songz, we're in the studio. So we're working, nou toujou ap travay nan studio because he has such a hot, you know, sound in Atlanta. Moun yo renmen l anpil. He had to do a lot of sacrifices too, just to work with us. Yeah. E nou gen E, well, m pa kab di ke m pa travay avèk pa ayisyen. M te travay avèk Shoubou, but pa Etazini. Nou te fè l an Ewòp, e just as a soloist. Donk, li fè a huge tour that you probably don't even know that here, but li release konbyen single ki fè hit. You know, Yeah, I know Shoubou. I know Shoubou is Okay. It's very big. Yeah, not the band. Him by himself. Shoubou, yeah, by himself. Yeah, li te fè. So, and he just have a music album out? Se kiyès? Shoubou. Li pa gen yon album, non? E nou te, li te vini, yo te envite l vin chante. But he needed, I was the liaison of the correspondence. And at that point, se nan toune sa ke li fè, I think he did, what, 100 grand? He did well. It was like 125 grand. Nou gen de gran tèt ke nou travay ansanm avèk, nou gen executive producer ke nou travay ansanm avèk li, se, he's the big boss. Okay? Yes. I mean, we bosses, but he is the big boss. Yeah, I understand. Se nèg ki gen kòb. So, yeah, so se misye ki That's the head man. Yeah, exactly. Nou gen kòb tou, wi. Misye, but he's the, yeah, he's the big, but se nan men l ke n ap pran kòb sa yo, exactly. Okay? So, nou vini ansanm apre l. Sa vle di, kèlkeswa sa nou di an, se li menm ki pase, se sa. Yeah, se the final. Se sa, se nou k ap fè tout bagay. Yeah. Yo rele m Prince Bobby. Prince Bobby, because ou marye, ou gen papa ou se wa, m pa konprann. Non, se yo rele m Prince Medam yo. You know, I'm a, Oh, Prince. Yeah, m chante. Like, how does that work though? How do they call you? I know Bobby, but I didn't know Prince Bobby. No, it's, si y ap pale, y ap di Prince lan. Prince lan, yo pa di Prince Bobby. Y ap di Prince Bobby, men y ap di, ah, Prince lan, yeah, mwen konnen misye. Yeah, mwen konnen pakèt Prince. Yeah, I'm the Prince fèk mouri, cheri. Mwen se vrè Prince lan. Oh, anvan Prince sa k mouri an? I'm the Haitian Prince. So, The Haitian Prince. Let's keep it going. So, we might have to change that. That's not gonna work. But go ahead. Yeah, no, it's not. No, no, why not? We're just, no. I'm throwing stuff out so he knows they call me let's put it like the Bobby. I'm a Haitian artist, so I've been in the game for like almost 7 years. Okay. Be on stage for 7 years. On soloist ou ye? Or no, I used to be with J Beats. Okay. Who is J Beats? M pa konn J Beats, non. J Beats is a hot producer. Oh, se yon oh. In the Haitian industry. Oh, no, we haven't met him, cheri. Nou poko rekonèt li, non? Yeah, we haven't met him yet. Yeah. You gonna take his name down? Yeah. Okay. I used to be with him, and we do a lot of things together. So I end up doing my own thing right now. Oh, nou pa ansanm ankò? No. We kinda like split up. So, Wè, sa k fè nou pa ansanm ankò? Paske it was a long story, like a stage. I heard the name though. M tande, by the way, fò m di sa, m tande non an, pandan nou di sa la, m tande non an, yo menm di konsa, yeah, m tande non an, cheri, yo menm di ke swa misye te vòlè 5000 dola e, sa konsa. Bobby. Alò, si n ap fè biznis, nou fò n vini clean, ou konprann sa m vle di w? Fò n di w sa nou tande. Me or me? No, you, yeah. No, there's a Bobby and there's a Prince Bobby. Se de moun? No, it's the same Bobby. Ah, ok. But se pa bay, ou t ap pale de masisi, bay, yeah, yo di ke ou te pran, like, kòb. Ou t ap di ansanm avè w, but ou te vòlè 5000 dola. M pa t ap tande tou, m pa t ap tande. Yeah, no, pa gen bagay konsa ki. If somebody said that. Ke m tande yo di se sa k fè nou separe. Paske gen moun te di ke m pral kontakte moun. Let me tell you, I'm not gonna tell you what happened because I never tell what happened in the studio, on the, on whatever, so. So te gen yon afè kòb? There's nothing about money. Ok. Pa gen nothing about money. Just, se bagay pèsonèl, kòmsi just that, the way we started, this is not how the business go. E se bagay pèsonèl, kankou nou te ansanm kankou yon koup? Yeah, it was a Not a group, a couple? You were a couple? No, not couple. Like, let me do, when I say bagay pèsonèl, like, kòmsi, ok. M pa konprann. Mwen avè J-Beatz nou te, we had a band. Ok. Kòman band nan te rele? The Beats. Oh, oh. The Beats. Dr. Dre? No. Oh. No. It's like a Haitian, whatever. Oh, that, you know, Dr. Dre has the beats and the beats. Okay, so, okay. This is, we do a lot of songs together. And then things don't work out the way we say it's supposed to be. Kounye a vin gen plis kòb k ap fèt, vin gen plis views. So se, so te gen afè kòb? No, not about money. It's not about money. It's not about fun. Come on, I make my own move. Ki vle di in New York, Impeccable. One is the big, not big. Impeccable. Yeah. It's in New York. So, sa vle di aktyèlman gon gwoup? Aktyèlman la, I had a band. Kot band nan kounye a? It's in New York. Ou ladan l toujou? Yeah. Nou p ap chèche yon djaz, non? Sa pa yon pwoblèm. No, it's not about that. Tankou mwen menm se, I'm by myself. But I have my crew. Yeah, but ou gen Impeccable. Sa vle di si nou pral siyen ansanm avèk ou, e m p ap ba w manti, kèlkeswa sa nou diskite la, nou prè pou nou fè tout bagay, siyati, tout bagay. She has everything. This is how things work. This is how things work. I'm all about what's the next step. Ou konprann? Impeccable, Impeccable, rezon k fè m di w, the reason why, paske m pa t vle fè yon solo artist. Lè m te kite J-Beatz, m pa t vle fè yon solo artist. M te, paske Haitian like when they have live instrument. Rezon k fè m fè Impeccable, Impeccable meaning that, like, the band. Impeccable, yeah, Impeccable mean, son jazz. Like, ou pa konn kreyòl, impeccable mean kòmsi annuiyan. You know, little bugs, like. Like gnats? Yeah, annuiyan. And that's how they sell the name? No, no, the meaning of the name is like, impeccable, when you say impeccable, that mean like, kòmsi, ou konn wè yon bagay kòmsi, yon bagay devan zye w, everything ou pa ka imajine, it's damn, I can't imagine that. Tankou Zika, moustik, bagay sa yo, I don't get it. Ok, yon bèl bagay andwa devan je w la, yon moun gen dwa fè yon bagay devan la, kòmsi yon atis gen dwa fè yon pent, ou di, wow, this is impeccable. Oh. Wow, gen yon djaz ki rele wow. Wi, gen yon djaz ki rele wow. Ou konprann? So, ou di bagay sa enpekab, kòmsi bagay sa nice. Ou pa, lè w pa ka devine l twò, lè l twò bèl ou pa ka imajine l. Ou di l enpekab. Ou ka di l enpekab. Si w t ap konpare tèt ou avèk yon mizisyen ameriken, kiyès ladan yo? So I can get an idea anvan m di w to sing for me. Before I ask you to sing for me. Si gen youn ladan yo ou konn So I can at least entèprete mizik yo oubyen ou konn tande anpil. I like Chris Brown, so. Chris Brown? Ki mizik Chris Brown, pa egzanp, ou plis renmen oubyen ou konnen? Ou konnen, I never try to know any Chris Brown song, but if I want to, I could. And 'cause I always working on my project. You see what I'm saying? So it's just like, si m bezwen konn yon mizik Chris Brown la, kounya la, jodi a m ka just deside m konn yon mizik Chris Brown. Si w gen opòtinite pou chante ansanm avèk misye. It's not gonna be a problem. You the one I want, you the one I need, you everything, you everything to me. Oh. So you just Yeah, I'm looking for you live, cheri. Se la. N ap gade live ou, n ap gade kòmsi kòman vwa w ye an acapella. What you sound like, what you look like, what is the package, how much work I have to do. Si m gen anpil travay pou m fè, li p ap bon pou ou. So you want me to sing in Creole or whatever? Bon, kreyòl la, and then yeah. Kreyòl, fine. Ok, mizik popilè la. Ki mizik ou gen ki trè popilè, ke tout moun ke m ap konnen, maybe. M p ap konnen non, but l ap konnen. M fatige, but I could give you something. Yeah, yeah, give me No, but something ke ou deja fè ke moun yo ap, ke m ap rekonèt. Tout sa se, non, it doesn't matter. No, it does matter. If I don't know it, it doesn't sound good. When I finish talking to you, and I finish give you my life, whatever it is, and you go to YouTube, whatever, do your research. No, I'm gonna give you a little Okay, babes, ase pale, let's go. Okay. You the one I want, you the one I need, you're everything, you're everything to me. You the one I want, you the one I need, you're everything, you're everything to me. So, An kreyòl. Kreyòl. Ou mete l deyò ak tout rad li, ou fè l pase mizè, lavi l vin gen gou fyèl. Ok. Ou ka travay, ou ka travay e m wè ou willing tou pou travay. E fò m di w ke nou gen yon pwojè ke nòmalman nou ta sipoze demare, pwojè nou vle demare a 50 000 dola. Donk nou pa, dekesman p ap fèt a 50 000 dola, se 10 000 dola. So nan 10 000 dola sa, se pratikman ou menm ki pral konnen kijan ou pral fè pou gen moun ki pou fè koral avè w, pou gen moun ki pou jwe, ki pou gen moun, ou konprann sa m vle di w? Se ou menm ki pral konnen sa pou fè. But there is one thing. Jan m sot ap di an, madanm mwen sot ap di sa toutalè an. Biznis sa, it's all about the Aparans. Aparans ou. Aparans ou. Se aparans ou ki pou bagay. E ou konnen, jiska mentnan, I mean, aktyèlman la, se plis moun kòmsi ki gen ti koulè ki kòm ta ka di sa, ki K ap mennen, k ap mennen. K ap mennen, K ap mennen. Ki ka pase easily. Wi, wi, wi. Like, depi ou gen ti koulè. Ou konnen m sezi. Menm pa nou pa menm bezwen travay ansanm avèk gwo ankò. Se yon look y ap chèche. Ou konprann sa m vle di w? Yon look ke nou kab vann. Like tout atis ou wè yo, Trey Songz, Chris Brown and everything, nèg sa yo, yo klè. Ou ka wè yo parèt nwa menm jan ansanm avè m, menm jan ansanm avè w, but yo klè. So, n ap bezwen, m panse n ap gon bagay n ap bezwen nan men nou. Yeah, e kòman Ayisyen yo di l? Douko? Douko? What is it? I don't know. I need you to light. I need a little bit lighter. So, n ap oblije fè yon jan kote e gen de ou twa pwodui ke w ap itilize pou how many months? Was it like almost 3 months? Probably 3 months. 3 months? But nan tan sa tou, e you can't be in the sun, w ap prepare mizik ou, w ap nan studio, men 3 fwa pa jou, w ap take these products internally. I'm listening. I'm sorry. I'm just laughing at what you said. It was funny. No, it's not funny. No, it's not funny. It's just the way you say it. Ou konnen m sezi. Pwodui an. So, kòman w di, se pa douko? No. Pratikman, se douko li ye, wi. Se sa li ye. Ou yon ti jan twò nwa. Non, m pa t vle di tout sa. Yeah, non, m ap Gad koulè w, gad koulè w. Mwen pa konn, yeah, but mwen menm m pa devan sèn. Ok, I'm the boss. Ok. M pa devan sèn, m pa bezwen anyen. Ok. Si w pa t renmen nwa, ou pa t ap marye. So, men sa n bezwen. Fanm klè renmen fanm ki klè. Fòk ou klè. Yeah. Pou klè a, nou menm nou gen de pwodui ke nou pral provide, nou pral pwodui ke nou pral ba ou. Ok? E m pa konnen si ou konnen pwodui deja. Donk pwodui sa yo fò w pase yo e nou bezwen, koulè n ap bezwen an, fòk ou pa genyen l nan 3 mwa. Ok? But fò n jwenn akò w, fò w di nou ke wi, ou pa gen pwoblèm avèk sa pou n fè l. Pa egzanp, e, you know, Figi l, yeah. Figi w, ponyèt ou, nou bezwen sa yo Yeah, kòmsi pou e fò l tout match. Like, koulè madanm. Yeah. Or pi wouj ke sa. I mean, tout posib. Yeah. Gad Michael Jackson, Yeah. Rest in peace, Michael Jackson. E there's a Haitian, ou pa konnen li rele Da Benz. Da Benz, Yeah. li fè sa anpil. Li fè sa. E Oh, yeah? mwen wè sa tou, yes. Se sa fè m di, fò n Nou gen foto l la, pou mwen. Paske fò l reyèl, it has to be real. M ap montre w foto. Kòman li rele ankò, cheri? Da Benz? Da Benz. M ap montre w foto l later on. Misye se yon nèg k ap douko e misye byen fè l. Oh, li byen fè l? Yeah. Ebyen. So, n ap bezwen sa nan men. Sa w panse? Se, I mean, se Wi, ou menm l ap panse di la. Non, m pa panse. Non, non, m ap tande. Sa trè enpòtan. Non, men se sa m di w, n ap bezwen sa nan men w. E pwodui sa, fò w wouj nan 3 mwa. Si 3 mwa. Non, paske n ap kòmanse avèk 3 fwa pa jou. Yeah, 3 fwa pa jou. Si 3 mwa rive, koulè nou bezwen. So n ap make pwodui a pou mwen? Si n ap achte l? Non, non, nou gen pou w ap tcheke pwodui a. W ap tcheke pwodui a. Bon, nan 3 mwa, nou bezwen kòmsi pou fò w wouj. Si 3 mwa rive, fò m di w sa, sa pral nan kloz n ap genyen. Si 3 mwa rive, ou mwatye wouj, mwatye nwa, n ap oblije cancel. Ok. Nou bezwen sa. Mwen menm lè m te pale ansanm avè w la, m pa t konn vizaj lan, m te panse se yon moun wouj. Non, m pa twò. M pa janm wouj nan vi m. Bon. M poko janm fè eksperyans wouj. The first time for everything. Nou pa ka fòse w. Nou toujou. Nou pa ka fòse w. It's always the first time. Up to you. Ou konprann sa m vle di w, se ou menm ki konnen. Èske sa a pwoblèm? Prince, can I see, èske m kab wè cheve w? Just, I know ou gen tèt, ok. So, kon mohawk? Yon faux hawk, mohawk? Faux hawk, atansyon. I don't know. You can, because mwen renmen ti stil sa. Yeah. The short cut. But it's alright. It's alright. Li ka travay ansanm avè l paske sa alamòd. Konprann? Men koulè wouj lan, jan m di w lan, yeah, oblije gen koulè. Oblije. Don't worry about this area. No, I'm not worried. Bon, cheve m, cheve m ti jan diferan. Koulè a, li oblije gen. Jan m di w lan. Oh, I didn't see that. Jan m di w lan, si 3 mwa. Ah, ok. So fè dread kòmsi, ok. Yes, sa. Jan m di w la, si 3 mwa rive, koulè nou bezwen an, li pa konsa, paske ou konnen fò w pliye, vlope nan plastik. Mwen menm se Ayisyen, bon Ayisyen an, m konn kòman yo fè. These, you know, permanent TCB, whatever, Idol, madanm mwen pa konnen yo, but I know about it. Sa vle di fò w use sa yo, fò w ta mete sachè plastik. Ou konnen plastik yo bay dwèl? Saran yo, fò w ta mete yo, saran wrap. Epi pou pliye ladan yo, 3 zèdtan pa jou. But se pandan lajounen pou fè l. Ou pa ka fè l nan. Men e bagay sitou avèk aliminyòm. Yeah, fò l mete. Aliminyòm, yeah. Fò gen aliminyòm yo tou paske fò do wouj, fò, like, we need kòmsi pou tout kò w wouj. Paske te gen yon epòk, sonje moun t ap met gan, because men yo potko pare, because this is the process nan men an, se sa k pi long la. You know, it takes a long time. Li pran anpil tan pou men w vin wouj. E ou konnen nan zòn sa yo tou, pa egzanp nan zòn sa yo, yon ti jan zòn sa yo ap pran ti tan pou wouj. Y ap pran ti tan. Nou pa, fò yo wouj nan 3 mwa. Se sa k pwoblèm nan. Fò yo wouj nan 3 mwa. Si se, pa egzanp. He's like, he's looking at his arms and he's like, damn, for him. Pa m yo p ap ka wouj. Pa m yo p ap ka wouj nan sa. Ou pa kwè? Ou pa kwè y ap ka wouj? Sa vle di, ou eseye deja? Eseye. Non, m pa kwè. Si w pa eseye, si w pa eseye, ou p ap konnen. Mwen moun ki eseye. Non men, ou menm sa k lòt pwodui, gen de ti pwodui ke n ap ba ou mete sou yo, mete sou sa w ap genyen yo. Telefòn. Hein? Ka jwe nan ti aktivite, pa gen pwoblèm. Just sa w genyen yo, e telefòn ou pwobableman pral sone, ou mèt pran l, ou mèt pran l. Ou mèt pran l. Pran l, mete l sou speaker men. Alo? Mete l sou speaker. Mete l sou speaker, mete l sou speaker, let ann tande sa moun nan di. Oh, that's our love? Mete l sou speaker. Mete l sou speaker. Alo? Èske m pa janm vini? Se nan Moka m ye wi. Kisa? M pa konnen non. M bay kamera non. M bay kamera non brother. Bon, m pa, m pa. It's a setup. There's a camera right here. It's a prank show. You've been set up, bro. The camera is right here. Li te pare pou tout kò. Nou pral ba l de ou twa vitamin ki nan bous lan pou m di, ou mèt kòmanse kounye a. Se koze w pral douko. M pa kwè sa ap ka douko non. Ti dwèt yo. Ti dwèt sa ap ka douko. Ti dwèt yo. The knuckles. M ta pral fè l wi. M ta pral ba l de ou twa vitamin la pou l te kòmanse. So men sa k rive. Mwen m se yon nèg ki toujou renmen tande lè moun ap pale. Konprann? Se sa m ta pral di w. M ta pral di w konsa, èske a nenpòt moman l te ye pandan m t ap pale ansanm avè w la, ou pa t sispèk ke se yon prank, ke se yon setup? Non, e se sa m di w. Non, m pa sispèk se yon setup non. M sispèk, non mwen m se yon nèg, m pa twò renmen. Kòman m te ka di bagay sa? M pa renmen kòmsi lè yon moun ap di m yon bagay, m gen dwa pa fè l. Se sèl sa m gen nan mwen ke m renmen. M gen dwa pa fè sa w ap di m nan, men m ap tande w. Ou ap tande m. Yeah, sa w ap di m nan pa. But ou t ap reflechi. Ou t ap reflechi. Ti sa w pa t ap ka wouj. But ou t ap reflechi di sou sa. Ou di, kyèt, sa m pral fè la? Non. Alright! Nou sot set up Prince Bobby, Prince Bobby. Yo, Prince Bobby ki prè pou chanje koulè l, pou l fè karyè l avanse. Men, yo, m te ri anpil, sensèman. E m espere ke nou menm, telespektatè yo, nou te pran plezi nou nan set up Prince Bobby an. Yo, se dènyè sòti emisyon sa, m di nou mèsi anpil. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ou menm ki toujou ap swiv Setup, yo, ou menm ki gade tout 12 epizòd Setup la e ki satisfè de yo menm, mwen di w mèsi anpil, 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 anpil. Pa bliye rete konekte avèk nou. Se petèt dènyè sòti pou premyè sezon an, men ap gon dezyèm sezon k ap vini. Rete konekte avèk nou. Al like paj nou an sou Facebook, Setup TV Show, Setup avèk trè d'union, ok. Al follow nou sou YouTube, I mean, subscribe sou YouTube, Setup TV Show. Al follow nou sou Twitter, sou Instagram, @SetupTVShow. Se show pa w lan li ye ke Highlight Communication toujou pote pou nou. You already know what it is. You know what it is. It's Setup.